Hum? M pa bezwen met mizik cheri, ou te ka just flite konsa pou m wè si devan bouden yo bon vre cheri. Se solèy la cho menn. Se m pa konprann zòn sa menm. Mwen nan 2 zè depi m chita la. Pa gon bèl timoun ki pase la menm. Ah, sa pa kote pou nwit non monchè. Bèl bebe. Mesye kite m an repo m tande, yon solèy deja ap cho deja. Ou gen machin pou al depoze m kote m prale a? Oh. Sa vle di si m te gen machin fò kote m chita la fò m te mete machin nan chita la tou. Solèy la cho m pa konn ap pale avè moun. Ki kote ou prale la? Non, w ap pale de solèy cho. Ki kote ou prale? Lavil m prale. Enben, ou ka fè yon ti rete la avè m. W a pran ti van. Se yon ti van m ap pran la tou. E soti m di w m ap soti wi. Bon, ou pa rekonèt yon moun ki t ap di bagay sa wi. M pale w cheri. Ou a konnen se yon bèl moun ou ye. M konn sa deja gras a Dye. Èske ou ka ban m yon chans? Petèt. M ka wè w pi dri. Paske franchman, m pa ka ri wè w. E kòman w lou konsa? Ou sanble ak yon depòte w ye? Men kòman sa? Kòmsi si m renmen wè w cheri, si m renmen wè w cheri, m pa ka di w m renmen wè w? Ay, m ap fè wout mwen tande. Cheri. Ay mesye. Gade koze mesye. Men konsa, konsa fanm isit ye? Hehey. Gad jan nèg dwòl mesye. Sanble ak on jès kanp. Ap vin deranje m. Depi maten m deja sou wout m pa nòmal menm non. Epi l ap vin deranje m sou wout mwen pou fè m pèdi chans mwen jodi a. Shit man. Nenpòt fanm k ap pase la panse machin sa se kinan m wi nèg. Ou kwè se pou li machin sa ye? Jan solèy la cho la, li ta byen depoze m, li pa mal tou non. M pral tante chans mwen sou li. Konn sa k bèl nan istwa men, sè ke m gon jan m fre, m gon jan m ye men, yo, yo aktè pa yo jwèt men, yo, wè non event sa, li gen pou l fè non l paske m pap ba w manti. Oh shit, gad on lady. Mwen pa kwè sou mwen l ap vini la, ban m tann li papa. M fè ti siye machin mwen, ou konn sa m di lan. Lè w pa kwè sou mwen lady ap vini papa. Wi. Bonswa. Oh. Bonswa demwazèl. Ou anfòm? Kisa? Ou pa mal non. Nan ki fason di m pa mal la? Ou manjab! Kot sa w pa ka konprann nan la? Manjab. Oh, ok, ou vle di ke m son manje yo ka mete sou tab y ap manje oubyen kèlkonk? Oh oh, genlè jodi a pa jou m. Poukisa w di sa cheri? M ap pale avèk yon bòs si jodi a pa jou w. An sa vle, m konprann sa w di a, e se m just a tip. Ay di ou ka pase bon moman avè m, bagay sa yo, pa vre? Vwala! Non, imajine w, se yon bòs m ye, m ap toujou bo ti gason byen fri. Sa fè w di jodi a pa jou w? Ann lese sa tonbe. An palan de sa, machin sa se pou ou? E pa sèl li m genyen non cheri. Oh waw, genlè m byen tonbe. E pa sèl li m genyen, se 2 machin mwen genyen. Ou ka fè yon ti voye je w sou machin sa k lòt bò a la, gade l pou wè. Tout sa pa bezwen. Ok. E m t ap mande w yon sèvis. Ki sèvis li ye la? Pa konn si sa ap deranje w. Non cheri, pou ou tout bagay prè. Lavil la m pwale la, m bezwen moun al depoze. Lavil lan? Jamè cheri, wè pou ou menm, si w te di m ale avè w kote w vle a m ta pral ansanm avè w. Dakò? Ebyen fè sa non, ou kanpe Ou vle ale? Ok, dakò cheri. Avan tou, di m non. Fò w ta ban m yon ti pozisyon pou m wè, ou konprann sa m di w lan? Fè yon ti vire pou m wè. Wè, devan m bon. Dèyè m bon. Tout ou bon. Ka fè yon ti pran ti devan m lan pou m wè avan m al avè w cheri. Met mizik la non. M pa bezwen met mizik cheri, ou te ka just frete konsa pou m wè si devan bouden yo bon vre cheri. W ap gentan wè tande. M ap gentan wè? Ok, talè cheri, ban m di w bagay. Oh yeah cheri. Ou nòmal vre. Enben sa fè n pwale. Mwen fè yon ti kanpe la toujou cheri. Ban m di w yon dènye pawòl m pral di w cheri. Lè m fin mennen w lavil la, kisa w garanti m? Se yon sèvis m mande w wi. Ah, fò w garanti m lè ke m fin mennen w lavil la, kisa m ap jwenn? Dayè w te di m manjab. Men ale non ti gason, poukisa tout literati sa? Ah cheri, ou wè machin sa? Machin sa se machin mwen. Machin ka anpil kòb. Ou konprann sa m di w? Ou te gentan di m se machin ou li ye. Eskize m wi. Machin sa pou wa. Sa gen la mesye? Kanpe la cheri, fon ti vire, fon ti vire. Sa k pase w la? Machin sa pou wa? Ou pa tande machin li li ye. Gade, ou menm avèk tout madmwazèl la, eskize m tande. Eskize m. What? E pa mesye a pou l kite m. Lave ki kote? Bon, m deranj w la, tande. Nan lavi, w ap toujou jwenn sa. Ou ka toujou arive etone sou yon moun oubyen wè yon moun pa kout foud ou renmen l. Men piga w janm kite byen materyèl fè w pèdi yon bagay ke w pa t panse. Vrèman w pa janm konnen kiyès ki bon ak kiyès ki pa bon. Men bagay yo tèlman ti jan ou pa konn kisa pou fè vrèman. Antouka, ou menm jèn fi, pa kouri kwè nan byen materyèl oubyen sa ke moun nan poste devan l. Dèfwa l ka pa menm posede yon goud, li di w li posede yon milyon.